Videyo jodi a li trè trè enteresan e enpòtan e paske li konsène tout moun. Nan videyo jodi a nou pral pale de travel. Travel ki siyifi vwayaj. Ok, to travel ki siyifi vwayaje. Alò, ou menm ki vwayaje deja, pwobableman ou ka konnen vokabilè sa yo. E ou menm tou ki poko vwayaje, e nou kontan pou nou pote mo sa yo pou ou ki trè enpòtan pou kòmanse abitye ansanm avèk yo. Let's get started. Ann kòmanse. As I told you in the title, we're gonna talk about travel. Travel ki siyifi vwayaj. Ok? E nou kontan pote videyo sa pou ou e nou espere ke ou pataje l e nou espere ke ou apresye videyo a tou. E fè n santi sa nan kòmantè ou yo. Ok? Ou menm ki gen pou vwayaje, gen yon dokiman ki ekstrèmman enpòtan. Li menm ou pa ka fè anyen san li, ki se paspò. Ebyen an anglè nou di passport. Passport. Ok? Sezi pwononsyasyon yo byen pou w kapab abitye ansanm avè l. Passport. Where is your passport? Ok? Kote paspò w? Ok? Dezyèm vokabilè nou pote pou ou se airport. Airport ki siyifi ayewopò. Ok? Ayewopò a, nou rele l airport. Ok? Avyon ki pral pote w la, li rele plane oubyen airplane. Airplane, ok, oubyen plane. Ok, lè w rive nan airport la, e gen salle de départ, gen salle d'arrivée. Ebyen, salle de départ la se departure, departure, e salle de départ, e salle d'arrivée a se arrival. Arrival, ok? Departure, arrival. Depa e arive. Ok, kòm dabitid lè w ap vwayaje, ou toujou genyen malèt ou, bagaj ke ou pote. Ebyen, an anglè nou rele sa luggage, ok? Tout sa ke ou pote ansanm avè w yo, pou vwayaje yo, bagaj ou yo, luggage, ok? Nou rele sa luggage. Luggage. Ok, kòm dabitid, ou toujou gen yon ti valiz kèlkonk ki gen tout pyès enpòtan w, e ti kòb ou, e ou toujou kite ti valiz sa apa, sa vle di ou toujou kenbe ti valiz sa ansanm avè w. Sa vle di ou pa mete l pami lòt, e tankou malèt, gwo bagay sa yo, ke e ou toujou voye ti valiz sa ansanm avè w. Ebyen ti valiz sa ke ou toujou genyen ansanm avè w la, li rele carry on. Carry on se tankou m ta di se yon bous li ye, li toujou ansanm avè w paske li gen dosye enpòtan w, tout kote ou pase ou toujou pase ansanm avè l. Carry on, ok, carry on. Ok, sak a do, valiz ke ou pote a, sak a do, nou rele sa backpack. Backpack, ok, backpack se sak a do. Ok, backpack. Ok, m espere ke ou gentan aprann anpil de videyo a, paske nou n ap pote pou ou de vokabilè ki gen rapò avèk vwayaj, travel, e kite kòmantè ou pou ou di nou nan pwochèn videyo ki jan de sijè ou ta renmen n pote pou ou. Ok, dezyèm pati videyo a nou gen cockpit. Kisa cockpit siyifi? Espas kote moun k ap kondi avyon yo chita. Enben, li rele cockpit. Cockpit. Ebyen, moun k ap kondi avyon an, li rele pilot. Pilot. Ok? Pilot se pilòt, moun k ap pilote avyon an. Ok? Pilot. Nou genyen moun k ap sèvi moun nan avyon an, pa egzanp, ou ka bezwen yon ti kafe kèlkonk, ebyen moun sa yo rele hôtesse de l'air an fransè, ebyen an anglè yo rele flight attendant. Flight attendant se hôtesse de l'air, ok, moun k ap sèvi moun nan avyon an. Flight attendant. Ok, nou genyen life jacket, life jacket ki se gilet de sauvetage, ok, gilet de sauvetage se life jacket, life jacket. Ok, nou gen ofisye imigrasyon an, ok, ajan imigrasyon k ap tcheke paspò w la, ok, k ap mande w ki kote w prale. Paske nou gen pou nou pote yon videyo pou ou, kote ke e tout kesyon ke yo kapab poze w lè w rive nan èpòt la. Ok, yo kapab mande w e ki kote ou prale, konbyen jou w ap fè, Ok, nou gen pou nou pote yon videyo konsa pou ou. Men an atandan, n ap montre w vokabilè ki gen rapò avèk vwayaj yo. Ok, ofisye imigrasyon oubyen ajan imigrasyon an, li rele immigration officer. Immigration officer. Ok, se ajan imigrasyon an. Ok, nou genyen baryè. Ok, baryè w ap antre a oubyen pòt w ap antre a, li rele gate. Gate, ki siyifi baryè. Gate. Gate, baryè. Ok, nan tout veyikil toujou gen yon sortie de secours. Ok, sortie de secours, an anglè nou rele sa emergency exit. Ok, emergency exit, e sortie de secours oubyen sortie d'urgence. Ok, emergency exit. Ok, espas anndan avyon an oubyen koulwa ou pase anndan avyon, koulwa pou al chita, ok, nan plas ou a, ok, nou rele aisle, aisle. Sezi pwononsyasyon an byen, ok. Aisle, aisle se espas oubyen koulwa ki anndan avyon an pou w pase pou al chita, pou al pran plas la. Li rele aisle. Ok. Mwen panse ke nou vrèman aprann de videyo sa. Gen anpil anpil lòt bagay ke m ta kapab pale. Ok. Gen anpil vokabilè ki gen rapò avèk vwayaj ke m ta kapab pote pou ou. Men nou kite yo pou yon dezyèm kategori. E n ap pote yo nan yon lòt videyo pou ou. Men an atandan nou te pote sa yo nou panse ki pi enpòtan pou ou. Au fur et à mesure n ap pote tout sa ki ke ou sipoze konnen, ke ou dwe konnen yo. Ok. Nou te vrèman kontan pou nou te pote videyo sa pou ou, nou espere pote yonn ki pi enpòtan pou ou nan pwochèn videyo. E nou espere ke ou pataje l epi kite kòmantè pa w paske ou p ap peye pou sa. Ok, se yon travay ki san parèy e n ap eseye fè pou n kapab ede w. Ok, it was your teacher Victor e n ap kwaze nan lòt videyo. Ciao!